Frè m ak sè m yo, fanmi m yo, zanmi m yo, ak tout lòt moun k ap tande m nan moman sa a, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Lè nou gade kòman mond lan ap prale jodi a, epidemi ap tiye moun pa bann e pa pakèt, lagè ap fèt anpil kote nan mond lan, grangou ap ravaje anpil moun nan mond lan. Lè nou gade kòman Satan ap atake fanmi yo, pa vle kite fanmi yo viv nan lapè. Lè nou gade nan peyi nou Ayiti, ki mòd kalite desizyon gouvènman yo ap pran, kòman pèp ayisyen an ap viv nan mizè, nan traka, nan soufrans, nan tèt chaje, kòman katastwòf natirèl ap ravaje nou. Apre ke m te fin mete jenou atè pou m mande Bondye direksyon, apre ke mwen menm ak fanmi m te fin reflechi ansanm, nou pran desizyon pou nou mete sou pye moman de priyè sa a chak minwi ke nou rele Aji fwa nou zanmi m. Chak minwi zanmi m nou gen pou nou rankontre ak jenou atè pou nou chache prezans Bondye ansanm, pou nou desann drapo Satan, pou nou monte drapo Jezikri pi wo. Amèn.